Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Woodnatube pote pou ou yon bèl videyo kote w ap ka download videyo sou Facebook. Gen anpil moun k ap poze kesyon an kòman pou yo download videyo sou Facebook. Kòm lè yo moute sou aplikasyon an yo pa kapab, ok, yo pa ka download li e lè moun nan ap gade bèl videyo e l bezwen genyen l, ok, sou galri l menm, donk l ap plede poze kesyon kòman pou m download videyo sou Facebook. Bon, jodi a ou byen tonbe sou videyo sa, ou pral konnen kòman pou download videyo sou Facebook. Ok, n ap tounen aprè poz lan, men tou pa bliye abòne w avèk chanèl la epi peze ti klòch lan, mete l sou tout pou pa rate okenn lòt videyo n ap mete yo, pou se premye moun k ap resevwa videyo nou yo. N ap tounen aprè poz lan. Nou retounen, nou retounen zanmi mwen yo, m pral moutre nou kounya kòman pou telechaje oubyen download tou. E menm bagay lan, se an anglè, download, ok. Sou Facebook, anpil videyo, valè videyo ou vle download sou li, ok. Donk ou pral antre sou Play Store, ok. Ou pral antre sou Play Store, nan ba de rechèch lan, ou pral mete videyo, ok. Mete sa anlè, videyo FB, ok. Epi l ap tou make sa tou, ap ekri downloader, ok. Downloader. Videyo FB, downloader. FB an se pou Facebook, ok, pou ekri l trè kout. Men ni, n ap gade, nou wè premye an, se pa li menm. Fò n byen gade ki aplikasyon m pral chwazi. Paske se pa tout ki vrèman konpatib, ok, avèk sa n pral fè a. Ok, byen gade ki aplikasyon m pral pran. M pa pran premye an, m pap pran dezyèm nan, m pap pran twazyèm, m pap pran katriyèm, m ale sou senkyèm nan. Sa ka rive pa w lan pa senkyèm, men byen gade. Se yon F ki gen yon ti senbòl, yon ti flèch desann, se yon bar, ok. Epi moun ki fè l, ban m antre ladan l, li make video downloader for Facebook video downloader. Nou wè moun ki kreye aplikasyon sa, se konpayi an, se InShot INC, ok. Byen gade kiyès ki kreye l, paske moun ki kreye aplikasyon sa, li vrèman koni sou Play Store, e l toujou bay bon bagay. N ap wè InShot INC. Byen gade ikon aplikasyon an pou te ka pa fè erè, ok. M envite w tou pou gade videyo a de A a Z pou pa pèdi yon grenn bagay ki pou mete w deyò, pou mete w touche, ok. Mwen m te download li deja, m ap just ouvè l, m peze ouvri, ou menm w ap enstale l ou menm. Men ni l ap fè w konsa, w ap swiv. Bon, m te gentan bay li deja, m ap fè telechajè pou Facebook. Menm pou ou, l ap make parcourir. W ap annik peze parcourir lan, epi li pral mande w pou konekte avèk kont Facebook ou. W ap mete adrès ou, adrès elektwonik ou te mete a, epi modpas Facebook ou a. Lè fini, lè w fin konekte, li pral ba w yon paj konsa, ok. Lè w fin konekte avèk kont Facebook ou an, l ap ba w yon paj konsa. Men m pral pran yon videyo, m pral chèche yon videyo, ok, m pral nan rechèch lan, m ap ekri videyo funny. Ok. La se bagay gwoup yo ban m, mwen m e videyo m bezwen. M pral nan 3 ti pwen n ap gade la, men ni. Nou wè kote ti boul lan ye an. M peze 3 ti pwen an. M pral nan videyo. Ok, nan dezyèm pozisyon. Men ni, m wè videyo sa. Ok, m ap pran premye videyo an, ok. 3 minit 8 segond, m ap pran premye an. M just klike sou videyo m bezwen an. Ok. Si pandan tankou w ap pase, w ap pase, ou renmen videyo an, ou vin tonbe sou li konsa. W ap just klike sou ti flèch la ni, bay kote pou play li an. L ap ba w 3 opsyon. Byen gade pou wè. Télécharger, annuler, regarder. Ok? W ap peze premye an paske e premye an nou bezwen, e premye an nou tout ap chèche. Télécharger. Nou klike sou li. Wè, commencer le téléchargement. Men ki bò w ale pou wè kote l ap telechaje an. Ou pral nan istorik. Men ni la. Istorik. E pou w antre ladan l. Ok, l gen piblisite. M retire l. Men ni, nou wè l gentan a 37 pousan. Li download trè vit tou. Ok. Se yon meyè aplikasyon pou download videyo sou Facebook. Epi tou, si w bezwen download videyo sou Facebook lan, se pa sou Facebook pou ale menm. Ou pral nan aplikasyon an, kòm ou tou konekte avè l. Ok. Epi ou ale sou videyo ou bezwen an. Epi ou bagay li wè. Ou ka menm repibliye l. Men m pa bezwen sa, m p ap repibliye l. M pral nan galri m, m pral moutre w videyo an. M wè kote nèg lan kanpe, m pral moutre nou. Ok. M gentan fin download li, kounya m pral nan galri m. Ok. M pral nan galri m. Ok, men galri an. M pral nan galri. Ok. Kote mwen prale nan. M ap chache fichye an pou nou. Ok, m poko. Ok, Insta Downloader. Ok, men ni. Se ikon sa n te wè lè m te fin telechaje l lan. Ok, sa vle di l nan galri w la. Ok, mèsi, mèsi. Si videyo sa te tèlman enpòtan pou ou, ke se li w t ap chèche, ban m ti like lan, epi tou pataje l fè plis moun konnen, paske gen anpil moun ki pa konnen astuce sa, ok, epi tou ban m, si w se nouvo, nouvèl k ap gade videyo sa, ou poko abòne ak chanèl la, mwen envite w fè sa kounye a, paske se bon bagay nou ofri sou chanèl la, ok, abòne w, epi peze ti klòch la, mete l sou tout pou pa rate okenn lòt videyo n ap mete yo. Nou di w mèsi, mèsi anpil pou sipò nou avèk tout lòt moun ki te gentan abòne e ou menm ki pral fè sa. Tchaw tchaw, a la pwochèn.